anfòm wi menn. W ap frape rèd wi la. Ou konnen bagay, ou konnen sa e pasyon m. Non papa, e tan m pa gen ki fè m pa ba w bri deja wi menn. Paske gita se yon enstriman ki jwe anpil wi menn. Fò gen moun wi papa pou aprann bagay sa, li pa fasil non frè. Pa gen sa yon moun bezwen aprann menn, depi w fè sakrifis pou w aprann li, ou pap pa aprann li menn. Sa se vre. E sa k fè m vle met brenn mwen deyò pou m aprann gita menn. Tankou jan lòt gitaris yo ap fè chèlbè a ti gita yo nan men yo menn. M vle fè l tou menn. Men m pap ba w manti, m poko konn 7 ladan l non. Menm 0 m poko konnen, m pa bezwen di pou 7. Sa vle di se ou k pral ban m bagay yo la menn. Ah wi, èske ou prè la? Mwen m pa m pa prè. M mache a sèvo m nan pòch mwen la paske m kapte frè. Bon, ou wè la, pou m byen di w, men sa k gen nan gita. M ap tande w. An pati. Esplike m bagay la pou m konprann wi. Ah monchè. Lè m ap pale ak yon moun. E pa mwen k ap esplike w? Ah monchè. An pati, m ap kòmanse moutre w, w ap fè do re mi. Kòman do re mi an? Do re mi menn. Gwosè mwen do re mi sa. Jan nou pral fè fè do re mi. Non. Bondye n ye. Ah, lè m di w do re mi an, se nan gita. Bon m di w, se yon nòt ki nan gita. Ou gentan fè m pa anvi aprann gita ankò. Do re mi ou di. Non monchè, bagay two fasil monchè. Sa vle di, se yon bagay, se nan gita, se yon nòt ki rele do re mi an. Nan gita? Wi. Ou gen pou wè Remi, Remi sa tèlman soumoun, ou gen pou wè l te la lè yo t ap fè gita wi. Non, se pa t la. Se pa la. Sa vle di wè, se 7, gita gen 7 nòt. Ou jwenn do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ou wè sa m di w la? Sa vle di se yon. Kounya la, ou di m yon bagay, ou di m nou pral fè do re mi. Ann kite do re mi nou fè do madanm nou pito, paske do madanm nou pi piti, nou pa fè twòp kòve menm. Kite di misye ap pale la. Yo di w wè, do re mi. Men, w ap fè konsa. An e sa do re mi an? Wi. Sa daprè mwen, m wè sa e devan gita li, m te plis vle pran pou fas re mi. Fas re mi. Se pa son motherfucker w te ye menn. Men, ann kite bagay gita sa pou n pale menn. Remi sa son nèg ki tèlman sou moun. Nan depatman w jwenn Jeremi, men nan gita w jwenn Doremi. Remi sa pap kite sou moun li menm. Gad yon manman met ou wè Remi popilè menn. Remi popilè nan sou moun. Remi, Jeremi, Doremi. Lòt semèn nan pral gen jemo pwen Doremi, Domo.